Vandredi sa, se milyon k ap soti nan men Ayisyen pou al fè w fè kòb. Nou di w sètase. An dezyèm ankò, nou gen lendi, chak lendi, pou peyi Dayiti ap monte machin, machin ap chavire avè yo, y ap achte vye pwodui w, y ap achte vye pwodui w ki gen defwa yo te nan wout, y ap gate, yo pa ta monte nan peyi w. Nou te gen yo la tou. Ou tande, nou te gen yo la tou. Kounye a nou oblije ap monte nan peyi w fè vye kòb. E 2 jou sa yo, vandredi a lendi, se milyon k ap rantre lakay ou. W ap chèche peyi Dayiti. Mwen m pa dakò. Etan yon ansyen, mwen m konn peyi m, kouman l te ye. N ap souse nou. Masak pa pou ou. Masak se pou tè Ayiti ye. Kounye a w pran 11 kanal. Kounye a nou di sètase. Ban m padon, nou kòmanse pran kanal. E se pa yon sèl kanal n ap pran. N ap pran dè e dè e dè kanal. Poukisa? Masak se pou nou li ye. Li pa pou ou. Kounye a mwen revòlte pou ti kanal sa n ap pran. Gade, aktyèlman, m konnen gen ti sousou ayisyen k ap pral woule ansanm avè w. Malè a y! Malè pou li! Malè pou li e pou li! Ban m pale w byen. Aktyèlman, nou pa, bon nou pa bezwen Leta. Nou bezwen Leta wi, men nou pa bezwen l. Si Leta ta vire do ban nou, nou menm pèp la, n ap mete men an men epi pou n al tire pwofi nou, nou pèdi, pou nou retounen jan nou te ye a. Se ke nou bouke, nou pa ka viv ankò. Nou tande byen, kounye a peyi Dayiti kanpe sou 2 moun. Se sou Dominiken avèk etranje k ap pote manje ban nou. Nou kontan menm jan tou. Nou kontan menm jan tou. Ou tande byen? Ou wè peyi Dayiti, se peyi konfòm. Nou gen tout afè nou nan men nou. Ou tande byen? Nou gen tout afè nou nan men nou. Se yon peyi ki rich an tout jan. Ou tande? Kounye a, nou fè jèn gason ap pran manch. Nou fè jèn gason ap kite peyi a. Nou fè jèn fi ap kite peyi a. Nou fè jèn gason ap kite peyi a. Nou fè yo rayi peyi Dayiti. Mwen m pa dakò. M pa dakò. M pa dakò. E papi nou ap priye, men mesaj sa se bay Abinader dirèkteman w ap voye l. Wi. E tout ayisyen ki nan dyaspora a epi politisyen yo, ki mesaj dirèkteman paske nou wè w kriye anpil raj, e kisa w vle di moun sa yo menm? Ok, sa m vle di moun sa yo, mwen se yon ansyen, an desann maglwa mwen fèt, m viv nan pè Divalye, m viv avèk pè e fis, peyi m pa t konsa, peyi m pa t konsa, peyi m pa t konsa. Nou te gen tout afè nou. Nou gen tout afè nou. Peyi m pa t konsa. Papi, èske w wè gen espwa kanmenm? Li gen espwa. Gen espwa. Li gen espwa. Se gade, m ap mande la dyaspora. La dyaspora. Tanpri silvouplè. Nou konnen nou soti nan tout 9 depatman. Lè ale Ozetazini, m konn jwenn nou Ozetazini, m konn pale avè nou. M di kay peyi Dayiti ap fini nan men nou. M di kisa n ap fè? Se pou nou rele, kriye, se pou nou kriye pou peyi Dayiti. Nou te konn peyi an nou kouman l te ye. Se ke peyi Dayiti ap fini. Tande byen, mande lè dyaspora tanpri souple. Ban nou pa kòb, ban nou kòb otan posib. Se jisteman bagay sa k ap regle a pou li pa kanpe. Pou li pa kanpe. Sa vle di mwen vle kontinye pou jiska lenfini. Pou nou gen dlo, pou ki wouze jaden nou. Sa ke mwen m kwè nan agrikilti. M kwè nan bagay sa. Ou tande mwen se yon ansyen k ap pale avè w. M si tèlman m kwè, m kwè vrèman, se tèlman m ap travay jiska mentnan. Ou wè byen? Sa ke ou wè sa k pa mwen menm se yon advantis mwen ye. M pa vini pou m fè krim. M pa vini, sa ke li biblik. Li biblik sa w wè m ap fè la. Sa ke m wè peyi a m an danje. M li labib. M wè lòske lòt peyi te konn vle pran la, nèg yo kouche an kwa. Enben mwen m kouche an kwa tou. Pèp ayisyen, mete tèt kole, men dan la men, nou fè lafòs pou nou regle tout sa nou gen pou regle. Aprè mwen, m ap mouri, m pa lwen pou mouri. Men n ap kite pou tapi pitit nou. Se sa m te bezwen di nou. M fini. Mèsi, se te Papi a ki t ap pale.